kòman nou ye, kòman nou ye tout moun mwen yo. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen pral moutre nou kijan mwen prepare epis. Tankou jan nou ap wè a, mwen gen piman, sa se pwawo, pèsi, lay, magi, pwav, mwen gen piman pike, mwen toujou mete yon ti seleri ladan. Sa se seleri m toujou mete avèk lwil m ap bezwen. Mwen konn mete hot sauce tou, men m pap mete nan epis sa. M pral moutre nou kijan mwen prepare li, m pral koupe tout sa yo, m pral prepare yo pou m ka blende yo. Lwil lan se avè l m pral blende. Sa fè se avèk lwil mwen blende l, gen moun se ansanm avèk vinèg, m pa blende epis avèk vinèg paske m pap bezwen l sèlman pou vyann. Men lè m ap bezwen l pou vyann sèlman, mwen jis itilize vinèg la. Men depi m ap bezwen l pou tout okazyon, pou tout bagay, mwen blende l avèk lwil. Se sèlman sa m ap bezwen pou epis la. Men chak moun fè epis fason pa yo, fason yo konnen, gen moun jan m fè l la, se pa konsa. Yo menm, yo fè l, gen ki mete plis bagay toujou. Mwen menm se sèlman sa. Mwen gentan fin rache li, kounye a m pral lave l pou m ka al blende l. Mwen ba l yon dezyèm dlo ankò pou l ka byen lave. Sa e dezyèm dlo m sot ba li. Met klowòks epi m lave l avèk dlo cho. Kounye a m fin lave l, m pral blende epis mwen. Sa e kantite li pran, m pral mete piman pike a ansanm avèk lwil lan, avèk pwav la. Nan chak blendè m ap mete 2 piman pike. Paske m p ap met anpil piman pou l pa pike m, m pa manje anpil piman. E pou jis pou l ka gen gou piman. Men rezilta epis lan wi. Wa bon paw, li gou wi, m goute l timoun, li gou, li gen bon ti piman. Men rezilta yo, li pa twò dlo, li pa twò pwès, li byen blende. Nou ka mete zonyon ladan l tou, men mwen menm mwen pa mete. Se ti videyo m te pote pou nou jodi an.